Courageuse. La tresse. La combattante. Epi n ap rele w, avanse. Oh, bon, sou WhatsApp, sou Facebook, e non sa m wè medam yo mete, la combattante. Kounye a nou konn non tout fanm nèt wi. Ou e pa konsa w rele la courageuse? Ah, bon cheri, cheri ann kite sa. Ou wè nou menm, kòmsi nou chaje kòb. Nou chaje kòb epi nou gen laboratwa. Yeah, jan w wè m nan la e doktè m ye. Wi. Sa k fè w wè m nan eta sa, mwen menm m al pran fèy yo nan bwa menm. Nou gen laboratwa nou fè konprime. Wi. Konprime ou konn ap jete, ou konn ap jete pitit yo, e nou menm ki fè yo wi. Kalezo l poko jete non. Non, ak poud ou. Li poko jete. Okipe misye cheri, men nou Nou gen kòb. gen gwo lopital tou. Nou bay moun, tankou la si w ansent la nou ka fè w bay timoun nan, ou konprann? Epi tou, nou ka gen kèk bagay nou ka menm fè, paske nou vin ak pwodui pou yo met nan krèm yo. Poukisa tout literati sa yo? Di sa n ap di. N ap pase pa chemen koze a Nou bezwen pou n tonbe. mouton pou e koze nou pral koze. Nou jis ap di w sa nou gen anvan. Paske nou konn, wi, fòk nou di sa, nou konn fanm ayisyèn tout ou pa met pwojè devan yo pa premye Si nou pa di w sa nou gen, w ap janm avè nou. Machin sa e pou nou. Wi. Wi, wi. Enben, renmen avè. Di nou wi, di nou wi anvan n ale. Kòman di nou wi a? Oh, oh, n ap pran nou youn avè m. E pa pou sa nou di m yo m ap renmen avè nou non, kòm m wè san m al avèk nou, m ap aksepte. Oh, sa w al avèk nou, a nou toulede w ap renmen, w ap renmen a nou youn, kòm a nou toulede a. E pa avèk nou youn pou renmen? Wi, a nou youn. Ebyen m pran l. Woy! Wi. Ou deja mouri. Pa okipe l. Mi son ti malfektè l ye wi. Non. Sa vle di depi moun abiye an peyizan, malfektè yo ye. Ah, ou pa, enben ok. Ok, wè jan m di w la, m ap mete w, m ap mete w, sa vle dan w non, m ap mete w sekretè anndan antrepriz mwen yo. Ah, ou pa pran m w al jwenn yon gangan? Di ki fèmen djòl ou. Anben sa w ye pa fout gangan w ye? Ah, wè cheri, tout antrepriz mwen yo m ap mete w direktris, e ou k ap tout mwen. Wè, avanse sou mwen non, avanse. Ah, wi monchè, e la pou m ta rankontre nou a vre. E la pou m ta. Misye, mwen menm. Kalezo, dat ou achte yon marinad a sòs ou pa janm vle peye m, jodi a e dènye jou pou peye m Kalezo. Tande, tande mande wawa, tande mande wawa. Tande, banm di kite m pale non. Oh, e pa vòlè m te vòlè w nan bon. M ap tande w. Li dwe di menm. E pa vòlè m te vòlè w, m achte kredi nan men w. W ap tann m gen kòb pou moun te konn jete fatra. Li pa janm vle ban m kòb la, l ap ban m kòb la aprè midi la. Anben, ale pou al moutre moun nan. Non, non, ale non, banm di w wè m ap pale avèk yon etranje w ap vin pran m nan kòlè te vòlè m ye. E dènye jou pou ban m lajan. Ou mèt ale mande wawa m ap pot kòb ou ba ou. W ap pote l ban mwen? Pita m ap pote l ba ou. Pita. A kilè? A 6 è di swa. A 6 è di swa? Wi. Ok. M ap veye w. 6 è wi. M ap tann ou. Li dwe di menm. Madan Wawa. Cheri, e konsa dam sa, lè w achte nan men l, li toujou ap mete w bagay, men m pa dwe di non. Ou toujou ap monte tèt ou la epi w ap pran pòz ou gen kòb epi ou dwe marinad a sòs. Enben cheri, ou toujou vle m nan? Ala m mèd pou ou. Woy!